Nou pa ka viv an pè. Nou pa ka mouri an pè. N ap viv nan yon peyi, menm lanmò pa gratis. Lontan, mwen te toujou konn tande y ap di, lè w fin soufri nan dezè a, se Kanaran ou pral rejwi. Konnya, lè w fin soufri nan dezè a, se 1000 goud w achte yon mayo pou w al mouri Kanaran. Solèy la pèdi ekleraj li. Se rezon sa k fè n oblije limen balèn a midi. Si solèy la te pran responsablite l, li pa t ap janm dòmi a sizè, paske sòlda pa konn dòmi. Lalin, poukisa pafwa w konn kite nyaj yo bare w? Si etwal yo pa t lach, yo pa t ap janm kite blan vin mete satelit nan syèl egzistans yo. Latè, mete m alèz, èske se ou ki bwè dlo oubyen se dlo ki neye w? Van, mete m alèz, èske se ou ki soufle m oubyen se kò m ki rale ond nan ou? Lafwa, ou di m kwè l menm si m pa wè l, men poukisa lè m fin kwè l san m pa wè l, mwen pa ka wè l? Twòp kesyon, twòp repons, twòp kesyon k ta sipoze repons, twòp repons ki ta sipoze kesyon. Lè m kesyone kesyon, mwen wè tout kesyon yo se repons. Pase 99 pousan moun, yo gentan fè chwa yo anvan yo mande konsèy yo. 15 an prizon pou Marco, paske l voye fidèl yo ay mouri Kanaran. Mwen dakò e m ajoute 5 an sou li. Men e moun ki touye moun yo, konbyen tan prizon n ap ba yo? Poukisa lè kriminèl la fon mò, se mò a nou anvi arete, pandan nou kite kriminèl yo lib?